once again. 4. M pa kache di w frè m deja poze CV, papa. Prale, papa. Prale, frè. Si m pa ban nou manti, m gentan gen nimewo l deja. Alo, e papa. Mesye, ok, mesye, twòp diskisyon, sa n ap fè? Nou pral al nou toule twa pou nou wè kiyès k ap bon, sa n ap fè? Nou pral al nou toule twa. Non, mwen deja bon, papa. Mwen, vagabon sou mwen, mesye. Se wè, se tan mesye a wè m gon grangou k pran mesye. Men mwen m t ap fè yon chokola lakay la, m pase dèyè nan kwizin nan, lè m pa vini ap desann chokola. Sa w fè? Konnen m pran pa m nan mesye m bwè l tou cho malgre gen lafimen k ap soti ladan l m pa boule. Men tok. Wa boule men. Non, m pa boule. Wap di sa twò pa. Vè swa granm bonè nan maten men, pandan m ap desann sou pòtay la men. M wè moun fou toutouni, de men l nan pòch li. Men tok. Bon, pwofesè n ap di sa, anyen ki serye mesye. Ba frè m non sinyal kouran m pase 15 chemiz. Men tok. Gèt. Misye, mwen se ta. Lòt jou vè midi nan maten, m ap sot pòtay, m kwaze yon masisi gwòs. Gèt. Men tok. Oh, gwo vant. Tèt chaje. Ah, mesye, pandan m ap pran sa avè nou la, madanm mwen pral fache avè m wi, papa. Oh, manzè wè machin pa p m pa pran sachè pou m mete l non. Men tok. Ka yon dou m pote mache. Monchè. Frè sa wè ti mesye sa? Li bay 15 bokit sa, m pa gen anyen, m pa al lopital, m pa gen anyen. Men tok. Ou konn mesye an Ayiti e kote nou jwenn plis aksidan men. Aprè men pandan map desann sou pòtay la men. M wè yon aksidan men. M tèlman sezi men. On papa tap kanpe nan telefòn wi. Men tok. Ayiti mizè tande. Jan de aksidan sa yo mesye yo terib. Ah m sezi wi papa. Semèn sa mesye. Manman m se sèl moun ki fè pitit pi ta nan fanmi. A laj de 12 ans, anplis li mouri vyèj. Men tok. Bon nou ap di sa tou papa m gon ti sè menn ki gen 7 an menn li poko fòme non li gentan fè 3 timoun. Men tok. An palan mesye m bezwen yon chajè m chaje sa wi. M gon bon chajè la wi kap chaje w nan kèk minit yo. Gèt. Chajè pam nan menm nan 2 segond li bay 100 pou 100 wi frè. Gèt. Nan konbyen segond chajè w la chaje w frè pam? 2 segond 100 pou 100. 2 segond. Dat nap tann ou la souple. 2 segond. Dat nap tann ou men men men. Chita. Mesi. Pase sèl ou menm nou konnen k ka konbat a misye. Non mesye, tout sa m di yo, m di yo a yo soti nan fon kè m. M pa bay manti mesye. Bon, m pral di nou bagay, nou ka panse e manti? Mesye, bon lè makawon le di mesye. Men ou konn madanm mwen jalou mesye. M ouvè galedi a, m met telefòn mwen sou mod avyon. Lè m sot galedi a, m retire telefòn nan sou mod avyon mesye. Kwè Digicel di m mèsi pou rezèvasyon vòl la mesye. Men tok. Vòl la. Serye mesye. Ok. Serye mesye. Sa pi rèd la talè misye ban nou bagay men oh madanm ni voye la lap fè pap pada. Oh l bezwen sachè pou l bwote l. Ok. M tap tann nan m konnen ou sèl ou ka konbat misye. Tison, m kwè nan ou anpil. Mesye pa match non, men pa pale pou m genyen nou non mesye. Wap tiye nou. Non men gwòg gen gwòg wi. Ah sa pa pwoblèm li menm. Se lakay li monchè. Ay mesye gwòg la bon wi. Oh. Non se pa sa n te rele w pou vin fè la non. E bat pou bat misye pou nou wi. Mesye nou pa t rele m. Mesye bon m di nou. Mesye wè sa m pral di nou la. Se pawòl serye m ap di depi lè m fèt. E pa pou m gen yon non baz. Ou wè depi lè m fèt, pa gen moun mwen jwenn ki pi serye ke Jody. Gad on kout pik.